Jodi a, nou menm les citoyens de Delmas, ki se Plasidel, nou wè kijan peyi a ap degrengole, nou wè kijan lamizè, grangou, ensekirite, kidnapin ap vale teren nan peyi a, se sa k fè ke nou menm nou sot nan silans nou pou vin pale avèk pèp ayisyen an. Paske gen yon seri de nèg ki te di ke otomatikman Jovenel pa la, peyi a ap vin paradi. Jounen jodi a nou wè ke se plis kidnaping, se plis mizè, se plis grangou. Se premye fwa nan vi m antank Ayisyen, sitwayen konsekan, m wè on nwèl, on nwèl mizè konsa. Malgre ke lè yo te konn di ke pòv pa fete, malere, malerèz pa fete. E jounen jodi a m wè poukisa nèg yo te di l, yo te vle ke touye Jovenel, asasine l, jounen jodi a pou te ka fini ak pèp la. Sa k pi grav la, on ti gaz blan ki avè l malere malerèz sèvi andeyò nan mòn, nan seksyon kominal yo, zòn rekile yo, nèg yo moute l 70 dola ayisyen. Gen kote l vann plis ke 70 dola ayisyen, gen kote l vann menm 80 dola, 90 dola an pwovens. Se yon krim kont Ayiti. E jounen jodi a nou vin di jistis pou Ayiti. Jistis pou Ayiti e jistis pou prezidan Jovenel. Jodi a, nou menm nan Colim, Coalition pour Libérer Militants, nou vin la nan objektif pou nou pale avèk popilasyon an, kòm sitwayen peyi Dayiti, sitwayen Dèlma. Nou vin di popilasyon an nou pa ka rete bra kwaze devan sitiyasyon dezastrez, amertume, doulè, moman nwa ke peyi a ap konnen, popilasyon ap travèse. Jodi a, nou konprann tout tantativ nèg yo ap fè pou yo toupizi pèp ayisyen, pou yo efase, elimine tout dosye ki gen rapò avèk asasina prezidan Jovenel Moïse. Nou konprann nèg yo byen, aprè yo fin fè 2, aprè yo fin, pandan 2 fwa yo piye biwo jij Orelien, enben jodi a la, yo mete dife nan ministè de la jistis pou elimine tout dosye ki lye avèk asasina prezidan Jovenel Moïse yo. Nou konprann yo. Nou konprann yo. Se sa k fè nou vin la. Nou mande 10 depatman peyi a leve kanpe! Leve kanpe! Nou pa kapab ankò. Fòk Ariel Henry kite tèt primati e kondwi l dwat nan penitansye Dayiti, nan penitansye nasyonal. Jodi a, n ap pwofite okazyon sa a pou n voye senpati nou, Colim, e a tout rès òganizasyon yo, pou nou voye senpati nou bay moun viktim Okap yo. Yè swa ki ankò yo ankò viktim nan zòn Mòn Wouj kote yon dife eklate toujou gaz. Enkonpetans dirijan nou yo, yon leta iresponsab, yon premye yon swadizan premye minis ki kontante l nan fè lajan, nan fè kòb men ki pa wè sekirite popilasyon an, sekirite pèp ayisyen an. Moun Okap kenbe la pa moli. Y ap mete dife pou nou ka pa leve kanpe. Y ap mete dife nan vil Okap pou nou ka rete dòmi, pou nou ka toujou gen dlo nan zye nou. Men m konnen moun Okap p ap rete bra kwaze, 10 depatman p ap rete bra kwaze, n ap leve kanpe. Fòk prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis, fòk Ariel Henry demisyone e kondwi l dirèkteman nan penitansye nasyonal. Mwen se reprezantan òganizasyon OCDIS. E n ap mande pèp ayisyen an nan 4 kwen peyi a pou nou leve kanpe pou nou mande jistis pou pèp ayisyen. Jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Jistis pou nasyon sa a. E pase nou vin gade kounye a la, nèg yo pran, se toupizi y ap toupizi mas popilè a, sa k pa kapab yo. Nèg yo te fè yon estrateji kote yo te vle fèmen lekòl pou malere malerèz. Yo wè malgre sa, malere malerèz yo, madan Sara yo, yo toujou voye timoun yo al lekòl, kounye a yo di yo pral atake madan Sara yo. E se rezon sa pou nou wè Laplèn bloke. Matisan bloke, lè w di Matisan, ou di gen 5 depatman nèg yo bloke, e nèg yo gen rezon, yo konn poukisa. Kòman nou fè konnen gen yon bandi politik ki rele Steven Benoît, yon bandi politik ki rele André Michel, yon bandi politik ki rele Nenel Cassy, pou m site sa yo sèlman, e Youri Latortue, kote yo te di alaminke prezidan Jovenel Moïse kite peyi a, peyi a pral dous, li pral lwil, paradi. Men, jodi a nou wè. Lemonn antye wè kisa nèg yo ap fè avè peyi a. Lemonn antye wè kisa y ap fè. Yo bloke. Madan Sara yo pa ka sòti, pa ka al nan okipasyon yo pou yo okipe pitit yo. Nèg yo se yon jan y ap fè pou yo fini avè nou, pèp ayisyen. Si nou pa leve kanpe, nèg yo ap fini avè nou. E nou di, nou menm anndan òganizasyon yo, nou menm òganizasyon de baz yo, nou di kou a p ap pase. N ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse e fò nou jwenn jistis pou li. Jistis, jistis, jistis pou prezidan Jovenel Moïse.